Bonjou tout moun, Didi Derilus antre nan kay la. Maten an la m pote yon lòt diferan videyo pou ou. Kote ke mwen pral nan kitchen nan, mwen pral prepare yon ti spaghetti la, li bonè, ok? Li bonè. Mwen pral prepare yon ti spaghetti nan kitchen nan, mwen chwazi pote l sou kamera pou m pataje l avèk nou, pou nou kapab wè kijan mwen menm Didi mwen fè spaghetti pa m nan. Ok? So, m ap mande w, ou menm ki pral gade ti videyo sa, pa bliye, ba videyo a yon like, epi kite kòmantè pa w lan anba ti videyo a. Sa ap vrèman fè m plezi. Epi m ap di tou mèsi a ou menm ki deja abòne, ou menm ki pral tonbe sou videyo sa ki poko abòne, gade agoch lan. M ap tann ou. W ap wè kote ki make subscribe oubyen s'abonner, w ap klike sou li, epi w ap deja fè fanmi Didi Derilus lan. Ok guys, so, ban m kite nou avèk intro m nan pou nou kapab antre nan videyo a ansanm. So, rete branche, ann al nan kitchen nan. Bonjou tout moun, maten an la mwen envite nou nan kitchen nan ansanm avèk mwen, nou pral fè yon spaghetti. La kounya la li fè 10 è nan maten, ok. Mwen leve pou m prepare yon ti spaghetti, nou pral fè sa ansanm. Pa bliye ou menm k ap gad ti videyo sa, ba ti videyo a yon like pou mwen, epi kite yon kòmantè. Ok. La m gen spaghetti a la. La mwen gen sèl, mwen gen magi, mwen gen epis, mwen gen bagay pou fè manje kòm nou kapab wè, tomat, hotdog. Epi la mwen gen lòt engredyan, mwen gen diri, mwen gen sik, mwen gen lòt bagay. Nou pral fè 2 grenn spaghetti, ok. Apre sa, nou pral mete vegetable ladan. Nou pral mete vegetable sa nan spaghetti a. Mwen gentan kòmanse, mwen mete chodyè m sou dife. Mwen mete yon ti lwil avèk yon ti sèl, yon ti magi. Kounya la, mwen pral mete yon ti epis nan dlo spaghetti an bouyi. Se konsa, mwen menm, mwen fè spaghetti pa m nan. Ok, mwen pral mete epis la ladan. La, kounya la, nou pral mete yon ti epis nan dlo k ap bouyi sou dife a. Pa bliye m di nou, se konsa mwen menm, mwen fè spaghetti pa m nan. Depi anlè, li gentan gen ti gou l ap pran jiskaske spaghetti a kuit pou m mete lòt engredyan ladan. Kounya la, m mete yon ti piman, m mete yon ti magi, mwen mete yon ti sèl tou piti, yon ti lwil. Kounya la, mwen pral kouvri li pou dlo a kapab bouyi. Rete swiv tout ti videyo sa avèk mwen, guys. Kounya la, nou pral kouvri chodyè nou pou nou tann dlo a bouyi. Ok. Kounya la, dlo m nan gentan fin bouyi nan dife a. Se lè pou nou mete spaghetti a. So, nou pral mete spaghetti a ansanm, ok? Li poko menm kuit menm, li gentan santi bon. Paske epis la tèlman gou. Lè m ap mete spaghetti nan dife, mwen pa renmen kase l. Mwen just lage l tou antye nan dlo a. M ap lage lòt dezyèm nan. Mwen lage menm jan m te fè pou premye a. Mwen pa kase li, mwen mete l tou antye. Kounya la, nou pral bezwen pase kiyè nan spaghetti an pou li pa kole. M ap rense li. Ok. Mwen poko bezwen itilize tòchon, so m pap manyen chodyè a la. Kounye a la nou pral prepare engredyan yo ansanm pou spageti a lè spageti a kui. Ok, kounye a chodyè m ap cho. Mwen genyen zonyon m ki fin rache. Mwen genyen vegetable m. Epi mwen genyen hotdog. Hotdog, vegetable, zonyon. Kounye a m ap tann chodyè a cho pou m met yon ti lwil ladan li pou m fri hotdog la. So, ban m kite nou ret gade kijan mwen menm mwen pral fè tout bagay. Kounye a la mwen mete pat tomat, mwen mete yon ti magi, mwen mete pandan hotdog la fri. Menm lè m mete epis ladann deja, but mwen still mete yon ti konplik sazoun ladann paske mwen renmen l nan manje m. Ok guys? Ok. Kounye a la mwen renmen lè l byen fri. Kounye a la m pral vide vegetable m yo ladan li. M ap ba l yon ti tan tou piti, apre sa pou m vide spaghetti m nan nan chodyè a. Tada! Spaghetti m nan bon timoun, li vrèman santi bon. Kè m byen fè m mal paske nou lwen m, nou pap ka goute spaghetti avèk mwen. Men m espere ke n ap gade li epi n ap ka wè l santi bon, n ap kapab wè li gou, n ap bwè ti gout dlo. Ok guys, so yeah, spaghetti m nan pare. Mwen pral mete li sou tab, m pral montre nou kòman l soti trè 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 bèl nan asyèt.